Bonswa, telespektatè e telespektatris, tout moun k ap koute radyo a tou. M ap di bonswa radyatè e radyatris sa. M ap salye tout moun an jeneral tou. La, aktyèlman la, nou nan lakou Tazini. Nou nan lakou Tazini, kote ke nou devan Mezon Blanch, kote ke jodi a ke nou gen yon gwo konferans de pwès, ansanm avèk le mesye Donald Trump. M pa konnen, gen moun ki di Donald Trump, gen ki di Donald Trump. M pa konn non, m pa konn si se yon twonp elefan l genyen. Men jounen jodi a la ke m ap di nou ke mwen devan Mezon Blanch kote ke nou genyen pou nou fè rankont avèk le mesye le prezidan Donald Trump, yon rankont diplomatik kote ke nou pral pale avèk mesye Donald Trump pou nou di l ke lè Ayisyen yo fè yon bagay, se pa depòte yo. Pa egzanp, si yon Ayisyen vin Ozetazini depi a 1 an daj, se pa rezon pou depòte l, paske Ayisyen sa, li, si l kòmanse rale ti poud e avwàn foure nan tounen l, se pa nou ki te moutre l fè sa, se ou ki moutre l fè sa, ou dwe kenbe l lakay ou. Men dènye eksperyans m ap di mesye Donald Trump, e se ke, e m pa konn non byen non Donald Trump, oubyen m pa konnen, se ke nou te gen yon ti pwoblèm la nan jou k ap vini yo la, e m te rezoud pwoblèm Ayisyen k ap rale ti poud met nan tounen yo. M te gen yon zanmi m ki te kòmanse fè sa, met ti poud nan tounen l, epi kisa m fè pou li, m te mennen l nan yon kay, nan yon kafe. E ta sanble se sèks, alò nou pa ka bwose bagay la, fò n di l klè, ta sanble se sèks moun sa yo pa fè, e lè nou prezante yo, nou mennen yo nan kafe, nou fè yo fè sèks, yo kanpe, yo pa foure ti poud la nan tounen yo ankò. Kidonk n ap mande w Donald Trump, olye w ta depòte moun sa yo, e n ap mande w silvouplè, mennen yo nan kay kote ki gen ti medam toutouni yo, pou yo ka degaje lespri yo. Pou se pa nan ti poud la yo degaje lespri yo. Kidonk se rankont sa nou gen pou n fè jodi a la avèk Donald Trump, e mwen di mèsi a tout moun ki pral swiv sa k pral pase a. E m pa kwè m ap gen plis m ap di ankò. Mezanmi, prepare nou, m pral pale a Donald Trump. Donald Trump avanse, met granmoun sou ou. M pral pale avè w jodi a la nan gwo kokennchenn konferans de pwès la. E pa de près non, de pwès. E dènye bagay m t ap di, e non pa m se David, se prezantatris nou, e se anbasadè nou k pral pale avèk, koresponn avèk Donald Trump, e ki gen cheve plim mayi nan tèt li. E mèsi bokou, m panse tout moun te pral trè satisfè de rankont sa k pral fèt la avèk Donald Trump e nan lakou Palè Blanch, e nan lakou Mezon Blanch dèyè m nan la. M pa konnen Palè Blanch oubyen Palè Nwa dèyè m nan la. E mèsi bokou. I have to do it myself. I know it's not. No, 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 no.